Paske si vi m entre les mains de Dieu, kèlkeswa sa m face, l ap ede m kanmenm pou m sòti avè l. Si gen de moun la ki a cho, cho siyifi brilan. Nan lè maryaj, epi l vle kofre l. Bondye pa nan kesyon bagay sal, afè l pwòp. Lè l bay, li bay. Mara siyifi jodi an, ou menm ki bezwen papye rezidans, ou menm ki bezwen yon bèl kay, ou menm ki bezwen genyen 2 ou 3 zanfan, ou menm ki ta renmen chanje estati sosyal ou, li pa osi dou. Ou remake byen, kan w rive a Mara, epi ou wè bagay la klè, w al kouri pou pran piyay, se sou resif ou moute paske dlo a te amè, ou pa t ka bwè l. Ou wè nan kafou ye a ki rèd la, paske w ale san Jezi. Si w te gen Jezi bò kote w, menm si l te amè, ou t ap travèse l kanmenm. E menm lòske w t ap bwè l, pa gen anyen mal ki t ap rive w. Men, erèzman, nou poko rive a Elim. Elim ta senbolize pou nou lesyèl. Men avan n rive nan syèl sa a, nou gen anpil mòn pou n monte. Nou dwe de kretyen reyèl. Nou pa ka de kretyen fotokopi. Notre Dieu est réel. Puisqu'il est réel, nous devons être des chrétiens réels. Zanmi m ki nan sal la, si legliz ap soufri jodi a, paske gen twòp kretyen ki pa reyèl. Fotokopi a goch, fotokopi a dwat. Si m pran pou m tèmine wi. Kote, kote, kote. Prete m fèy, non, mèt ban m ti papye sa. Si m pran ti papye sa ki ekri a, epi m fè plizyè kopi, m bay chak moun yon kopi. Konbyen orijinal ki genyen? Konbyen kopi ki genyen? Yon lavalas kopi. Satan ak tout parèy li se yon bann fotokopi. Seul Dieu est réel. E tout kretyen ki pran desizyon kache anba zèl Jezi, piske n kreye a imaj e a resanblans li, kèlkeswa sa k rive n rete dè kretyen reyèl, menm si Satan konprann pou l kraze wout nou, mete maladi, met tèt chaje, nou gon avoka ki konn tout ka, ki ka defann tout ka. Nou gon avoka ki konn tout ka, ki ka defann tout ka. Nou gon doktè nan pou maladi l pa ka geri. E ban m di w byen, lè w al nan klinik lan, w al nan klinik lan, doktè a voye w al fè egzamen, aprè l preskri w medikaman. Doktè Jezi pa bezwen preskri w ni medikaman, ni voye w pase nan aparèy, l annik gade w sèlman, maladi disparèt. Si w te gen lafwa, ma sè, mon frè, m garanti w gen de pwoblèm w ap fè jodi an, ou pa t ap fè li. Tandis ke nou pral tèmine, généralement quand je prêche, m toujou tèmine pa yon moman de prière. Ne crains rien, car je suis avec toi. Puisque nous sommes en butte à des problèmes cuisants. Pafwa nou dwe give up. My sisters, my brothers, don't give up. Never, ever give up. Help is on the way. Sipò pa m avè w se Jezi. Li toujou la, li pa janm absan. Gen de mo nou pa dwe gen nan vokabilè nou, se dekouraje, dezespere. Ou pa dwe janm dekouraje, ou pa dwe janm dezespere, Sovè nou an kapab e li reyèl. Tandis ke nou pral chante, wa lonje men w touche le Senyè pandan l ap pase nan sal la. E tout moun ki kwè nan viktwa, tout moun ki kwè nan gerizon, nan delivrans, tout moun ki kwè ke avèk Jezi Satan pèdi batay la, n ap envite w kite kote w ye a. Vin jwenn mwen pi devan. M pa kwè nou pè mwen. N ap chwazi, w a lonje men w, touche le Senyè, e w ap vini ansanm, nou pral priye le Senyè. M kwè nou konnen chan sa, se pa vre? Yes. Wa lonje men w, touche le Senyè, pandan l ap pase. Wa lonje men w, touche le Senyè, pandan l ap pase. Yon dezyèm fwa, wa lonje men w pli fò. Wa lonje men w, touche le Senyè, pandan l ap pase. Wa lonje men w, touche le Senyè. Seigneur pendant la. Avan nou pran dènyè fwa, si gen yon moun nan sal la ki malad, ki bouke, ki pa kapab ankò, aji fwa w pandan m chante l dènyè fwa, asire w ke w ap soti libere o non de Jezi. Ann nou chante l yon twazyèm fwa. Ansanm. Epi nou pral priye nan moman sa a. M pral mete m ajenou pou m kapab priye. E moun ki kapab mete ajenou, mete ajenou. Si w pa kapab, rete debou. Men priyè nou pral fè la, se yon priyè kraze zo, pete fyèl, brize chenn, kase kòd, louvri pòt. Kisa w genyen? Kisa k ap fè w mal? Ki tèt chaje w ladan l? Ki maladi k anpeche w viv? Nan m envite w kounye an, pandan ke m pral priye, touche kote w malad la, touche kote w gen tèt chaje a, touche kote w gen soufrans lan, aji fwa w kounye an, tande ke patwon Jezi, doktè Jezi, avoka Jezi ap pase kounye an. Notre Père et notre Dieu, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, kè n kontan nan moman sa a, paske n santi n pa pitimi san gadò. Satan eseye plizyè fwa pou dlo rete nan zye nou, ou rale mouchwa w seche dlo k ap koule. Satan eseye plizyè fwa pou san ap koule, ou rale pansman w panse plè yo pou nou. Satan eseye plizyè fwa pou n ap mache tankou moun fou nan lari tèlman n gen pwoblèm. Ou frape pye w, ou di se ou ki Bondye. Notre Père et notre Dieu, nan moman sa a, nou se yon bann moun k ap soufri, ki pa kapab ankò. E kòm mesaj ou di, tit mesaj ou an se Ne crains rien. Nou aprann atravè pwoblèm lavi an pou n pa dekouraje, paske dosye lavi nou se nan men w li ye. Se vre Satan fache, se vre grif li deyò, nou kriye Satan anatèm e nou di Satan o non de Jezi pèdi batay la pou le tan e pou tout letènite. Notre Père et notre Dieu, nou tout k ap priye w nan moman sa a, nou gen yon bagay k ap fè nou mal, nou touche kote nou malad. Nou touche kote nou malad. Nou touche kote n ap soufri a. Si w twouve gras douvan zye w nan moman sa a, pran plas anndan legliz la. Touche pitit ou yo nan moman sa a kote yo manyen an. Se pou yo santi l ap bouyi. Se pou semèn nan pa pase pou yo vin temwaye, di yo te malad, Jezi geri yo. Gen yon moun nan sal la ki anchene, li pa rann kont li anchene. Ou gon pès nan gon chenn li pa ka brize, silteplè brize chenn nan pou nou. Poukisa nap soufri konsa, tandike nap chante nap loure, poukisa pwoblèm yo ogmante konsa? Notre Père et notre Dieu, nou pa kapab ankò an Ejip non. Lamè wouj la nou pa ka travèse. Timè, sik, tansyon, kansè, maladi doktè poko wè, nou pa kapab! Men nou pa vle pè anyen. Si n twouve gras devan w nan moman sa a, se pou glwa w eklate, pou pwòp ènmi n yo temwaye Bondye pa n nan vivan o syèk dè syèk. N ap leve de pozisyon sa a, notre Père et notre Dieu, nou vle leve avèk asirans e sètitid, peche n yo padone, maladi yo disparèt. Defi yo leve, wòch yo woule, montay deplase, wout trase kote k pa t gen wout, Satan tèt bese, Satan anchene, nou libere, nou libere, nou libere pou le tan e pou tout letènite. Ekoute, Exauce, pardonne, délivre, guérit, guérit, guérit et sauve. Au nom de Jésus, par le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, lui qui vit, qui règne et demeure au siècle des siècles. Si nou kwè nou libere, ann kriye amèn nan pli fò. Si n kwè ke n geri, ann kriye alelouya. Si n kwè Satan pèdi batay la, ann di béni soit l'Éternel. Merci Seigneur.